Konbat Bondye. Misye ekri liv kont Bondye. Li fòme dèzòm kont Bondye pou nye legzistans de Dye. E ou konnen tout nèg k ap fè enpètinans, swa pa pawòl, swa pa atitid, swa pa konpòteman, Bondye ap tann yo nan koridò. Monchè, kavalye sa a ki ekri plizyè liv kont Bondye a, misye rive anfas yon sitiyasyon, yon doulè amè. E doulè a sòti kòm yon devoran pou dechire misye. Li pa konn sa pou l fè. Pa gen yon kalman, pa gen yon dwòg ki ka soulaje l. Lè misye wè doulè a depase, ou konn sa misye di? Misye leve tèt li, li di, Chose des choses, viens à mon secours. Li mèt pa di Jewova. Li mèt pa di Letènèl dèzame. Li mèt pa di Dye Toupwisan. Men lefètke se Dye ki odesi de tout choz, il est la chose des choses vrèman. Ke l rele l nenpòt jan. Li rele l kanmenm. Men byeneme dan le Senyè, nou vin jwenn anpil ouvraj ki ekri, yo revize l, yo korije l. Men notre Dieu reste toujours le même. Nou santi tout konsepsyon ke lòm genyen, li gen yon degre l rive l repanse ankò. Men Bondye pa nou an, sa n ap sèvi an espri an verite a, li imyab. Men sa k frape nou nou menm, lè n ap apwoche dè zansyen, moun ki te konvèti avan nou, lè y ap rakonte nou levanjil sa a, kote yo sot avè l, e kòman yo te antann pou sèvi Bondye. Nou vin santi nan peryòd pa nou an, nan syèk pa nou an, levanjil la vin nètman diferan. E l tèlman diferan, si pa gen dèzòm ki kanpe aladefansiv, apre ventyèm syèk sa a, si Kris pa gentan vini, nan venteyinyèm syèk sa a, nou pral gen yon lòt konsepsyon de levanjil. E l ap blaze nèt. E sa tèlman klè, ou remake, ou menm ki vin nan peyi etranje, jan w te konprann Bondye nan sans endijèn, nan sans orijinal, lè w vin nan gran peyi, ou jwenn Bondye a, li gen yon lòt dimansyon nan gran peyi. Jan w te konn adore Bondye a, ou vin santi Bondye a, ou ka konprann li an fonksyon de ki kote w ap viv. E gen anpil moun ki konprann li konsa tou. Gen anpil moun ki adore Bondye an fonksyon de milye. Se kòmsi Bondye a, li varye an fonksyon de milye. E poutan la Bible fè n konnen ke notre Dieu reste toujours le même. Lòm gen yon pwoblèm, li konprann Bondye pa rapò a nan ki sitiyasyon l ap viv. Nou konn jwenn gen kèk moun lè sitiyasyon n pa bon ditou, li gen yon imilite san parèy. M sonje m te gen yon zanmi m, misye fèk konvèti, nou konvèti ansanm dè lèzane 68. M t ap sèvi Bondye men nan yon imilyasyon depase mezi. Misye pa gen kote pou l dòmi. Misye gen yon sèl pantalon. Li t ap adore Bondye, men sa w mèt fè l wont, li p ap santi sa. M sonje misye t ap dòmi nan yon boulanje. Pandan misye ap dòmi nan yon boulanje, gen yon jou swa misye al pou l dòmi nan boulanje a, li pa kapab. E nèg yo ap travay tout nannuit. Chak fwa misye met tèt li nan kwen an, kote pou l al jete kò l la, se la mesye ap vin pran tout bagay yo bezwen, mache monte desann, chante, machin ap woule machin anndan boulanje a, y ap travay, nèg y ap chante, fè bwi. Lè misye wè l soti pou l pèdi nwit la, misye leve kanpe l al nan mitan mesye yo, l al ede yo travay. E nan nwit la, misye te fè yon kabich, misye te fè yon pen. E demen maten, misye vin kote m, misye di, Monchè, yè swa, nèg pase yon trè movèz nwit. M di misye, sa k pase? Misye di, Monchè, yè swa, tout nannuit, nèg yo ap travay. Nèg yo ap chante. Lè m wè m soti pou m pèdi nwit la, monchè, m degaje m antre nan mitan mesye yo, m fè yon pen. E men pen sa a m pot ba ou. Misye yon lè, misye di li pa janm chita. M di, bon, sa k fè w pa janm chita? Misye di m, lè w chita, ou epize pantalon w twòp. Men misye di m pa gen anpil, m oblije pa ka chita. M mèt ap pale a nenpòt moun la, m oblije kanpe. E menm lè m rive yon kote, yo ban m chèz, m pa chita. E plis ou chita, plis pantalon epize. Ebyen, èske w konnen avèk atitid sa a, se trè byen. E ki mete Bondye nan sitiyasyon, avan l fè yon jès avèk nou, li fè nou jemi. Gen de sitiyasyon nou tonbe ladan l, se pa tande Bondye pa tande priyè nou, men li wè si l ta retire nou ladan l jan n konprann nan, li pèdi nou. Lè w ap gade Lesenyè ki mare kè li, epi li fè nèg yo monte bak la ba li la, se kè l li mare, e l wè sa lame a pote, men piske l gen dèzòm ke l ap prepare. Se sa k fè lè w ap gade levanjil la, li gen 5 dans du ministère. W ap gade pastè a, li pa menm jan avèk yon evanjelis. Yon pastè se yon tandrès, se yon pase men nan kou. Lè yon evanjelis ap preche, yon pastè ap preche, se de moun diferan. Pastè a se yon papa bon kè, yon pote sou do. Men yon evanjelis se yon rach bwa. Yon evanjelis se yon sovaj. Si m ta vle materyalize atitid yon evanjelis, m ta di yon evanjelis se yon kamyonè k ap vide wòch, men l pa ka poze wòch non. Sa fè lè yon nonm evanjelis li konvèti an pastè, se yon gwo krim li fè. Paske yon evanjelis, li pa gen nati pastoral. Se yon sovaj li ye. Pastè a li menm, li tèlman gen tandrès. W ap wè, yon evanjelis di yon pawòl, yon pastè di menm pawòl la, men li gen plis souplès nan bouch pastè a. Paske pastè a se yon papa li ye. Evanjelis la li menm se yon chèf foukè li ye. Sa fè lè evanjelis la fin pase legliz la l kraze brize, se pou pastè a degaje jwèt pou li. Lè evanjelis la fin ratibwaze, fin vide kont wòch li, vide kont sab li, pastè a pral degaje l poze wòch, paske se li ki gen nivo, se li ki gen tiwèl, se li ki gen fisèl. Lè evanjelis la vin vide pil planch sa atè a, pastè a degaje se yon bòs, se li ki pral fè mèb. Evanjelis la pa ka fè mèb non papa. E lè w evanjelis, ou gen yon nati evanjelis pou preche, ou se yon sovaj. Gen de pawòl pastè a konn ap di legliz la, jan l di l la, moun twouve l se yon anmèdan. Epi lè w vin ou di l, ou di l, ou di l. Ou vin bakòp pastè a, ou vin di wi sa l ta di a se sa. Sa fè li mande pou chan an rete lajman ouvè, paske mèt chan an ap voye dèzòm vin travay. Ou konn nan legliz w ap di yon pawòl tout lajounen, epi yo pran w kòm yon mèdan. Epi yon lòt kanmarad vin la, l vin di sa talè a. Lè evanjelis la vini, e pa yon lòt pawòl li vin di non, se yon konfimasyon li vin bay a sa k ap di deja wi. Men malerezman anpil pastè pè evanjelis yo, yo pa ba yo plas. Yo fèmen legliz la epi yo kite menm yo menm nan. Non monchè, kite pòtay la louvri pou mèt travay la travay. Paske lè n ap gade Lesenyè ki mare fyèl li pou l ba nèg yo gwòsè leson sa a. Leson pou l pouse nèg yo al monte bak la ba li. Epi li menm li pale avèk mesye yo. Epi l monte sou lamontay, epi l kite nèg yo pran batèm nan. Jodi a sa dechiran lè w ap gade la fason ke Bondye antann pou l prepare sèvitè l. Si m ta gen yon sèvi de temwanyaj pou chak òm de Dye vin rakonte vye wout yo pase, ou ta wè Bondye sa a, avan l mete yon nonm kanpe sou chè, li sot lwen avè l wi. Men jodi a nou wè legliz gen yon pwoblèm, legliz egare pou konesans. Depi yon nèg gen konesans li vin konvèti, talè l pral sou chè. E se pa vre, se pa vre. La filozofi kretyèn se yon filozofi etranj. Ou mèt te doktè, ou mèt te sa w te ye deyò a, depi w vin antre legliz, non, sa se yon lòt filozofi. M pa konn nan peyi etranje si se konsa sa ye, men bò lakay, Ayiti, pastè yo sezi pou nèg konesans. Depi yon nèg konesans parèt legliz la, li pap fè 2 semèn y ap mete l sou chè. Sa se yon krim. Epi gen yon degre w mete yon nonm sou chè tou, w domaje l, w anpeche l fè levanjil. Kot eksperyans li a Bondye? Li poko menm konn priye, li poko menm gen langay kretyen. Ou konnen gen yon plas yo ba w legliz, yo domaje w, yo anpeche w kretyen. Ou poko lapriyè, ou poko konn Bondye, ou poko jemi, ou poko pase nan fòj. E lè yon nonm monte sou chè vre, li chita sou platfòm sa a, lè w chita anlè vre, espri domine sa a, ou pa gen nèg depi w ba l grad li pa ka lapriyè ankò. M t al nan yon kwazad, m t al nan yon kwazad, m gade yon frè yo bay grad. Frè a pa fè yon bout priyè. Li sèlman gen grad, li sèlman chèf, li sèlman ap mache monte desann. Gade m gade frè a avèk lapenn. Li se yon dyak, yon nèg monte desann, ranje moun lè y ap priye, li kanpe an kwa nan pòt la. M pa wè kot misye priye non. Monchè m al kot misye wi. Yo rele misye Aman, yon dyak rele dyak Aman. M di dyak Aman, monchè depi m vin la m pa wè kote w priye non papa. M wè moun met ajenou, m wè w pa janm met ajenou mon frè. Gade ou konn sa k pase dyak Aman. Si se vye plas sa nèg yo ba ou a k anpeche w priye, remèt nèg yo vle plas yo tande. Epi rete fre pou w priye. Bon depi m vin la m wè w ap pede ranje moun, kot liv chan w, kote bib ou? Ou pa vin legliz. A m tèlman moute sou misye. Demen swa, misye vin ak chan li, li vin ak bib li, li ap priye, misye bese tèt li, misye priye. Misye vin kote m, misye di, frè, m priye wi, m priye wi, frè. Bondye, avan l envesti w nan travay li, li gen pou l pase w pa kat vèy de la nuit. E m ap di kèk frè legliz la la, si w ta wè pastè Mak mete w nan yon plas, san w poko gen matirite kretyèn, rele anmwe, remèt li plas la. Paske plas, grad, pouvwa, otorite l ap domaje w. Lè w wè w leve an diyite, w leve sou lè wotè, ou poko menm konn Bondye, w domaje wi. E lè w wè w sou chè, gon maladi chè menm, maladi sou chè. Gen moun li tèlman gen yon maladi chè pran l, li mèt pa de sèvis li sou chè. Maladi chè, enhen, maladi chè. Pandan m ap di w sa frè m, maladi sa m konnen li gen yon kriz chè, yon kriz sou chè. Yon kriz chita sou chè, kwaze pye, chita sou chè. Chè sa pa twò wo. Lè m ta etidye l o pwen de vi pwofesyonèl, se yon chè ki gen yon nivo de on pye de wotè. On pye de wotè, sa vle di 12 pous. Yon 12 pous de wotè, li pa twò wo. Men gen chè se twòn. Yo gen baryè, yo gen kadna, yo gen ti pòt. E pa egzanp, lè w ta gade chè sa a pa anndan, lòt chè pa anndan dimanch maten an. Ah, lè w nonm sou chè sa a vre. A yon bèl bagay wi. M te sou li dimanch la. A li bèl vre hein. Men si w monte chè sa a, ou pa gentan konn Bondye avan w monte l, l ap difisil pou konn Bondye wi. E le Seyè Jezi nan fòmasyon ni, li pa antann envesti pèsonn okenn kote san l pa pase w pa yon fòmil, san l pa pase w nan yon moul. E mesye disip sa yo wè mèt la mare fiyèl li pou l fè yo janbe dlo a ba li. Se seminè yo wi. Se preparasyon yo wi. Nou pap ka repwoche Bondye de anyen non. Petèt lè w t ap pase moman nwa a, ou te revòlte, ou te gen yon repinyans, ou te gen yon degou, men ou pa t konn si w te lekòl. E jodi a nou manke gen predikatè ki pou montre nou lè nou lekòl ka Bondye. Yo sèlman fè nou wè se pwoblèm nou genyen, rele Bondye, met Bondye aleprèv, antrave Bondye, men yo manke di nou kilè Bondye mete nou lekòl. Gon klas w ap fè nan Bondye, se pa pwoblèm ou genyen, se lekòl ou ye. Yo pa di nou sa, byeneme, yo fè nou ditò. Lè Bondye ap pase avèk nou nan founèz, yo plis vle etenn dife a ke yo mande fòs pou n mache anndan dife a. Nou manke, nou manke, byeneme. Sa k fè nou menm nou sanksyone kè moun ap pede chante, k ap konsole nou sou wout la. Yo konsole nou twòp. Se pou nou chante stwòf kantik. Ou t ap tande sèvitè a k ap chante yon kantik la, k ap chante les témoins, k ap chante les martyrs, les hommes qui ont arrosé l'évangile de leur propre sang. Jodi a nou gen yon levanjil soulajman, yon levanjil depi w konvèti bagay ap chanje, yon levanjil bagay yo p ap ret konsa, yon levanjil Bondye ap beni w. E lè w ap bay levanjil sa a, asanble ap benyen w avèk amèn. Epoutan, se pa vre, se pa konsa l ye. Levanjil se yon angajman l ye. Levanjil pa yon konsolasyon, levanjil se yon angajman. Lè moun nan te pran Kris kòm Sovè l dan le tan pase, se vi l li sakrifye. Lè w ap pran levanjil an Woumani, yo rakonte nou pastè k rele pastè Richard Wurmbrand, yon nèg yo fèmen anndan yon selil, yo epengle selil la, li pa ka apiye okenn kote. Li oblije kanpe tout yon nwit sou pye l, li pa ka apiye, menm lè l gen somèy li pa ka apiye, paske miray yo epengle. Si l apiye, epeng ap antre nan po l. Men jodi a men vin gon levanjil soulajman, yon levanjil montre Bondye sa w vle, yon levanjil bagay yo p ap ret konsa, yon levanjil Bondye pral beni w. Men kot levanjil la menm? Kot esans levanjil la? Jezi ki senbòl levanjil la, li menm menm, li pa t pwone delivrans non. Jezi ki senbòl levanjil la, ki levanjil la menm, a sa nesans, se sou desepsyon l debouche wi. Kòman w eksplike Mari k ap antre nan otèl la, afè mesye dam yo tèlman pa bon, afè Jozèf tèlman pa bon, pa gen plas. Pas de place pour le roi des rois. Pas de place pour le témoin de la création. Pas de place pour l'étoile brillante du matin. Pas de place pour celui qui a la clé, celui qui ouvre et personne ne fermera. Pas de place pour lui. Pas de place pour celui qui marche sur les eaux. Pas de place pour celui qui marche au milieu des sept chandeliers. Pas de place pour celui qui ont visité par les mages. Les mages d'Orient apportaient à Jésus les trois symboles. Ils ont apporté l'encens, symbole de sa divinité. Ils ont apporté de l'or, symbole de sa royauté. Ils ont apporté la myrrhe, symbole de ses souffrances. E jodi a depi n pa soulaje n anvi kite legliz. Depi yo pa ba nou priyè. E sepandan gen de fòmasyon Bondye ap ba ou, l anpeche okenn moun ba w priyè. Gen de bagay Bondye ap regle avè w, fòk nou pa janm rann okenn legliz sèvis. Gen moun li fè, li pa vin legliz ankò poutèt pastè a pa aplodi l. O mwen m pap vin nan koral la ankò paske m remake yo gade m kòm nenpòt moun. Bon se nenpòt moun ou ye menm wi. Y ap chache laglwa, y ap chache aplodisman. E sepandan, gen de fòmasyon Bondye ap ba ou. Ou mèt te gen tout relasyon legliz la. Pastè Mak mèt te zanmi w. Gade lè w nan detrès, lè w nan tray, epi li kòmande tout sikwi legliz la pou al ba w priyè lakay. Sa pa ka repouse Bondye, sa pa ka repliye Bondye kote l pral avè w la. Gen de wout Bondye pral pran avè w. Si w pran pòz ap trennen pye, lage kò atè, ou prale sou vant. Paske lè Bondye vle prepare w, lè Bondye vle al avè w kote l pwale a, Li vin yon Dye ensansib. Li vin yon Dye di. M ta renmen w ap gade Jezi ki fin ranvwaye foul la epi ki oblije disip yo, nèg li renmen anpil. E m ta renmen w wè de deklarasyon ke Jezi fè pou w wè nan levanjil la pa gen soulajman vre. Levanjil se yon angajman. Dans l'évangile selon saint Luc chapitre 9, les versets 57 à 62, Jezi fè twa gwo deklarasyon. Si w balanse deklarasyon sa yo, ou oblije pase men w nan zye w, tande, aswè a, pou w konprann ki levanjil w ap fè a. Nan levanjil de Jan, Lik chapitre 9, li di gen yon skrib k apwoche de Jezi. Li di, Mèt, je te suivrai partout. Jezi reponn li, li di l, Les oiseaux du ciel ont des nids, les renards ont des tanières, mais le Fils de l'homme n'a pas où reposer sa tête. Sa vle di ka Bondye pa gen soulajman ou konprann nan. E m krenn anpil fwa n konn kanpe devan chè, n ap vin fè asanble di nou, ede nou di beni swa Letènèl. Gen beni swa Letènèl ki fo. Gen de soulajman ou jwenn sè m nan, e pa ka Bondye l soti. Ou pa konn wè gen de soulajman ou jwenn, se aprè katran ou pral konnen l pa t de Dye. Piske se pou soulajman ou vini, ou vin pa ka idantifye. Lè yon moun grangou, li pa teni kont de veso manje a ye, paske l grangou. Lè yon moun grangou, li pa teni kont de gou manje, paske l grangou. Lè yon moun grangou, li pa teni kont de ni bòl la, ni kiyè a, ni kabare a, li grangou. Ebyen se sa k rive nan levanjil sa a ki fè jodi a, piske nou gen pwoblèm, nou pa gen tan pou n chèche Bondye. Nou gen plis tan pou n chèche soulajman. Gen kretyen legliz, li pa gen tan pou l mache legliz non. Se nan gwoup sèlman l ap mache wi. Paske gwoup la se sou soulajman, sou delivrans. E Bondye ap beni w, e priye sou vant ou, bay priye sou vant ou, ou pral sesi, ou pral sela. E sepandan, ou konn gade fòmasyon Bondye ap ba ou. E lavi w nan men Bondye. E kite m di legliz sa maten, aswè a, lè w vin aksepte Kris kòm Sovè w, premye reyaksyon syèl la fè pou ou, li retrase lavi w. E lè l retrase lavi w la, frè m, li gen tout trajektwa lavi w nan men l. Li konn tou lè bon e lè movè moman nan vi w. E gen de bagay ou wè Bondye pa ba ou. Li konn poukisa l pa ba ou l oubyen l poko ba ou oubyen l pap ba ou. Paske lavi w nan men l. Bondye konn ki kote ou pral tonbe aprè 5 an. Bondye konn kisa lavi a pral pote pou menm kòm rezilta aprè 10 an. E kèk fwa l konn mennen w lavi di. Bondye konn kenbe w nan kòlèt. An fonksyon de preparasyon l ap fè avè w. Ou menm menm ou tèlman pa konprann anyen, w ap plenyen, w ap mache nan jèn, w ap mache nan lapriyè, w ap mande delivrans. E pa bliye gen de bagay ki sot nan bouch ou dyab la tande l e li pa chè pou sa. Kote Bondye ka pran tan pou l fè yon jès avè w, men advèsè a p ap pran tan. Kote Bondye ka pran tan pou l mare w, advèsè a ka maske yon frè. Li maske yon fo frè. Epi li vin kwoke l nan kòlèt ou. Ou menm ou te fè rèv, Bondye beni w, ou pral marye. Epi se yon maske. Moun ki menm jan avè w, oh ou delivre pitit, e mwen m dèyè. E sa k di w li delivre? Lè maryaj la ap selebre legliz la, l ap souri. Bon, pandan w ap souri la, kanmarad sa k kote w la, kote w jwenn li? Kanmarad sa k chita bò kote w la, èske se twòn nan k ba ou l oubyen èske se ou menm ki pa ka rete? Men byeneme, levanjil sa a, si n pa reziye n pou n preche l, gen predikatè k dakò jan pèp la panche a, yo tou panche a pèp la tou. Preche delivrans la, soulajman an, chante ti kè avè nou, konsole nou, fè sikre kè nou. Paske si n pa vin konsa, lè nou prale n pa pral a yon savon, nou pa pral a yon kraze nan pòch. Monchè, levanjil la oblije preche nan tout firè l, Nan tout dimansyon l, nan tout chalè l. Menm lè predikatè a pale a yon savon, tout bòk se pou Bondye. M pa konn pou sa k vin mande yo, sa k gen pwoblèm yo, sa k gen pwojè yo, sa k gen dal y ap koule yo, sa k gen tè y ap achte yo, sa k gen 1000 blòk atè yo, m pa konn pou yo. Men gen nèg ki vin preche levanjil, li vin ouvri zye w sou la reyalite. La reyalite evanjelik, pase men nan zye w pou sispann gen rès Bondye. Men pou gen yon Bondye reyèl. Yon Bondye ki pa so nan moul. Yon Bondye, lè w anfas difikilte, se pa biyè w pral ekri legliz, paske w gen Bondye. E w ap pase men, w ap konpoze nimewo priyè w, w ap konpoze nimewo kontak w ak Bondye, menm si legliz ou mache a manke konprann pwoblèm nan, men relasyon ak Bondye va ede w pou w jere pwoblèm nan. Paske nou anfas yon sitiyasyon la. Jan bagay la dewoule la, apre yon nonm fè pèp la plezi, fò w preche yon levanjil, Bondye pral beni w, Bondye pral voye kòbo, Bondye pral sesi. An, Bondye pral voye kòbo pou ou? Kot disiplin ou an menm? Kot fòmasyon? Kot seminè a? Leseyè pa prevwa kòbo pou disip yo la a. Li prevwa pou yo les quatre veilles de la nuit. E n ap di legliz sa aswè a, gen de predikatè k monte sou chè l ap pale de kòbo, l ap pale Bondye pral beni w, Bondye pral delivre w, Bondye pral woule wòch pou ou. Se pa avè w l ap pale. Paske daprè revelasyon Bondye ba ou, wòch la poko ka woule deja. E daprè jan Bondye prepare w, daprè jan Bondye trase wout ou, li poko ka soulaje w deja. Ou poko janbe menm premyè vèy de nwi an. E li lè pou n pran eskanp levanjil nou, pou n pa sezi pou anyen. Lè w fin travèse les quatre veilles de la nuit prévues par Dieu, ou vin yon esans kretyen. E lè m di esans kretyen an, ou ka viv nenpòt kote. E pa gen anyen sou latè k ka deranje w, paske w prepare w ka Bondye. M te pran yon ti kras levanjil an pwovens. Pandan m te Gonayiv, m pran yon ti kras levanjil, oubyen m pran levanjil de baz pa yon sèvitè de Dye. E sèvitè de Dye sa ki te ban m kras levanjil sa a m te pran nan men l, yon levanjil o pli wo nivo, yon levanjil sensè, yon levanjil transparan. Lè m sot an pwovens vin Pòtoprens, levanjil sa a m te pran nan men sèvitè de Dye a, li ban m posiblite pou m triyonfe pami lèzòm ki swadizan kretyen. M sot an pwovens ak yon levanjil esans. Lè m rive nan kapital la, jan m wè nèg ap fonksyone, m santi sa a pa levanjil. M rive nan yon katye, tout moun nèt gen limyè lakay yo, men levanjil m t aprann nan nan peyi m, nan pwovens lan, yon levanjil abitan, yon levanjil figi di, yon levanjil de grenn gòch. M t aprann pou m achte yon galon gaz pou m limen lanp. E sa te dinite. E ki te ban mwen otorite nan katye a, tout moun nèt gen limyè lakay yo, men mwens mwen menm. E lè mesye yo vin kote m pou vin di m y ap fè yon demach pou mwen pou ban m limyè, levanjil sa m te pran an, levanjil ki pa sezi pou anyen an, levanjil ki satisfè a, levanjil ki kontante a, m te di yo si limyè a pa gen bòdwo, li pa gen kontè, m pa bezwen li. A, sa te twouble mesye nan katye a wi. Se gwo chèf, nèg lyetnan, nèg ofisye, nèg sèjan, nèg premye sèjan, tout nèg, se yo wi m ap di bagay sa a, epi vye mwen wi. Enben se levanjil la ki te ban m dwa sa a. Levanjil satisfaksyon an, levanjil konn Bondye a. Levanjil ayant les yeux fixés sur le Maître. E sa te fè m triyonfe nan katye kote m rete a avèk levanjil sa a. Chak fwa nèg yo pase devan lakay la, yo jwenn se kay mwen sèlman nan nwa. Malgre l te nan nwa fizikman, men espirityèlman l te ilimine. E ki jiskaprezan ban m yon pouvwa sou katye a, m domine sou tout moun nan katye kote m rete a, avèk levanjil sa k nan men m nan. E moun sa yo, o pwen de vi materyèl, yo pa kanmarad mwen. O pwen de vi entelektyèl, yo pa kanmarad mwen. Men avèk la semans de levanjil ki nan men m ke m te pran an pwovens, Se pa levanjil delivrans, men levanjil sèvi Dye. E jodi a, se sa nou remake, frè m, sè m yo. Nou gen yon levanjil delivrans, yon levanjil soulajman, yon levanjil se dènye ano devan pòt ka moun. E poutan, levanjil syèl la menm konn vle pou fè e vi w ka moun menm. Se yon lekòl li ye. Pandan ou menm ou swaf sot ka moun nan, bon se la syèl la chwazi, se nan basement lan menm syèl la chwazi pou l fè seminè avè w. E nou rive nan yon degre, ou mande pi devan, si pa gen dèzòm ki kanpe pou bay levanjil pur sa, yo reziye yo, sa l fè l fè. Menm lè yo sot legliz la, yo bat chalbari dèyè yo, men yo te bay li. Menm lè yo soti, yo pa vin anyen, al lakay yo avèk anyen, men yo te bay li san rezèv. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, se levanjil sa k ap triyonfe. Menm si l pran tan, menm si l grimasan, menm si l lèd, menm si yo di w egzajere. M konnen gen anpil sèvitè k konvèti. Yo konvèti nan sans pou fè pèp plezi. Men m ap kanpe aswè a pou m di si Jezi pa t fè pèp plezi, se pa mwen menm k ap vin fè pèp plezi. Jezi pa t fè pèp plezi, li te ranvwaye pèp la. Li pa t gen dyalòg avèk yo. E jodi a, kèk fwa lè levanjil ap preche, gen moun ki gen plim nan men, k ap fè analiz, k ap fè rezònman. Ke w fè analiz, ke w fè rezònman, ke w mete l nan konsepsyon, levanjil la rete levanjil. E pa gen nèg k ap kapab korije Bondye. Bondye ret Bondye. E Bondye pa gen okenn liv li pral revize pou l korije. Levanjil la rete jan w te konprann li an. Lè w t abitan, lè w pa t anyen, w te pran levanjil la, menm lè w vin posede tout bagay, levanjil la rete levanjil an li menm. Jezi di yon dezyèm pawòl a yonn nan mesye l rele vin suiv li. Li di, Seyè, m ap vin suiv ou, men papa m mouri. Jezi di, Laisse les morts ensevelir leurs morts, mais toi va annoncer la parole de Dieu. Ou wè levanjil la dechiran. M sonje yon lè m ap preche yon levanjil Tigwav, epi m gen yon pitit mouri. Epi la voix de Dieu anpeche m al nan antèman an. Menm nèg k ap preche levanjil frape m an pawòl, yo frape m sou chè, yo frape m an dirèk, yo di m egzajere. M pa ta ka gen yon pitit mouri, e pa Bondye k di sa. Epi nèg k ap fè lojik. E menm mèt la di nèg la la, laisse les morts ensevelir leurs morts. Toi va annoncer la parole de Dieu. E gen yon twazyèm, mèt la rele l vin suiv li. Li di mèt la, lèse m al di zanmi m yo orevwa. Leseyè di l, malheur à celui qui met la main à la charrue et qui regarde en arrière, il n'est pas propre pour le royaume des cieux. Jodi a levanjil la gen yon bann dantèl. On bann dantèl, on bann dekorasyon, on bann soulajman. E dantèl sa l vin pou l febli levanjil la wi. Paske lè w ap preche levanjil nan vrè dimansyon ni, anpil moun pran kòm egzajere. Se yon levanjil e pare men w. Bondye pral beni w. Bondye pral fè yon bann mirak pou ou. Men pa gen yonn ki di Bondye gen yon kal pou ou tou. Mesye disip yo, e pa mirak Bondye te vle fè pou yo non. Bondye te gen yon kal pou yo nan mitan dlo a. E gen yon kote Bondye pral avè w, frè m, li p ap soulaje w non. L ap bezwen w pou w sot esans kretyen. Ou wè gen yon bann moun anndan legliz. Bondye wè yo legliz la, y ap rele pou delivrans, pou soulajman. Bondye fin avèk yo, Bondye lage yon bagay nan men yo. Li lage yon bagay nan kwi yo. Ou wè anpil nan nou, chak fwa n vin kot Bondye, se ak kwi nou vini. Bondye lage yon bagay nan kwi nou epi n ale. Men moun Bondye ap bezwen kòm disip yo, ke l pral pase nan seminè, dèzòm ke l pral reprezante. Bon, m ta renmen di legliz la sa aswè a. M ta renmen poze kesyon sa a. M p ap gen posiblite pou m ta vin lakay chak moun la a, oubyen kanpe kot chak moun, men chita kot chak byeneme, men n ap pase mesaj la konsa. Di byeneme kote w la, èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? Sèvitè. Are ak Bondye. Men w pa konn sipèfisi wout la. Ou menm, ou bezwen yon ti konsolasyon pou manje jodi, demen. Men èske w konn ki wout Bondye ap fè avè w? Èske w konn nan 5, 6 an, sou ki moun w ap ye? Èske w konn nan 7, 8, 10 an, ki atitid, ki konpòteman, nan ki plas w ap kanpe? Gen de fason wè Bondye ap prije w se an fonksyon de wout la wi. Prenons par exemple, an nou touche istwa sa a. Histoire du roi Assuérus. Le roi Assuérus renye sou 127 pwovens e l plase kapital li a Suz. Istwa p ap konplèt si n pa pale de Madoche. Madoche k ap elve yon jèn fi, ki adopte yon jèn fi san manman, san papa, e l adopte l kòm pitit li, Adasa, Etwal, Estè. Estè ap prepare òfelin, men l pa konn pou ki l ap prepare. Lavi s on mistè. Ou bezwen soulajman, se vrè. Soulajman sa a, li bon, men l pa itil a anyen non. Yon soulajman rete soulajman wi. Ou gen dwa jwenn yon soulajman la aswè a, li pa ka fè dezan non, frè m. Kiyès ki di Madoche ap prepare yon jèn fi pou rèn? Sèlman l ap prepare l, li ba l yon edikasyon, li ba l yon konduit, li ba l yon disiplin, men sèl Bondye konn ki kote tifi sa ap rive. E lè w wè Bondye fin prepare w la, sèvitè, pou l ka entwodui w oubyen ajiste w oubyen vin avè w yon kote, li gen dwa, li gen dwa agase yon skandal wi. Lè m te di w èske w e men Bondye tranpe a, li tranpe dans le bien, li tranpe dans le sens du mal tou wi. Men Bondye konn tranpe pou l pou l prepare w, pou l pini w, pou l graje w. E men Bondye konn tranpe nan yon skandal pou l vin avè w tou wi. Lè Asyeris fin òganize festen sa a, nan dènye jou fèt sa a, l mande pou madanm li vin prezante sa a. Madanm sa a k fè malelve sa a, malelve sa a soti jiska Bondye, wi. Lè Vasti kanpe l di l pap vini an, ou konn ki sa k eksite pap vini an? Lè w wè Bondye fin ba w fòmasyon sa a l fin ba ou a, li pa pral kite w al fè demach. Bondye pa menm jan avèk enstitisyon latè yo ki fin ba w konesans la, ki lage w, ou degaje w si w jwenn ou jwenn. Se pa konsa l ye ka Bondye. Bondye ki fin fòme w la, pandan l ap fòme w la, epi l ap chache yon tou pou l jete w, tande. Sa fè lè w fin prepare pa Dye, ou pa bezwen fè demach. Lè w konvenki ke w se yonn ke syèl la fasone. Ou mèt te wè w nan legliz, ou wè pastè a ap ba nèg plas sou plas pou ta rive sou ou pou okipe w. Ou mèt te wè dimanch maten, y ap fè prezantasyon, nèg abiye, nèg met tout rès kostim yo, nèg ap fè diskou denvestiti, ou menm menm pou jan w rann legliz sèvis, yo voye w jete. Menm madanm ou pinga w di sa tande. Madanm ou gen dwa, li manke dòz levanjil, li ka voye pye. Li ka pa konnen si w se yonn k an rezèv. Si w se yonn, se pa pastè k pral vin avè w, men se Bondye k pral vin avè w. Madanm ou ka vekse, li ka move, li ka fache. Sa vle di sèvitè gen yon jan Bondye prepare w. Ou pa gen pou pataje pèsonn sitiyasyon sa a, ni jwa w, ni pèn ou, ni kè kontan w, ni kè sere w. Ou se yon zouti Bondye, ou se yon pyès. Men malerezman, nou jwenn anpil sèvitè, yo pa konprann sa a. Nenpòt bagay ki pase yo legliz la, y al diskite sa lakay yo. E se devan moun ki pa menm gen matirite. Vye kouzen ki pa menm konvèti. Vye kouzen k ap fimen, k nan tout vye dwòg, nan tout vye mouvman. Epi koze òm de Dye ap drive nan bouch tafyatè. Lè w se òm de Dye, òm konsekan, Homme ayant reçu la révélation de Dieu, koze w pa kab rive nan bouch tout moun. Gon chwa ki fèt legliz la, gon nominasyon ki fèt legliz la, epi yo pa met non w nan kaye a, ranmase fòs ou, piske w konn Bondye, ou pa ka soulve. Piske w konn Bondye, ou pa kab neglije, w ap vin bay ratman. Se sa k bay nesans a yon bann legliz ki fè yon bann legliz rate. Gen nèg konn nan legliz epi Bondye ap prepare pou l vin avè l, epi poutèt li wè l pa yon ti privilèj, epi kounye a l pa vin legliz ankò. Kounye a l ap fè kil lakay li, l ap adore a fanmi l. On kou sezi l vle bay wi. Li pa gen anndan, li pa gen pwovizyon. Li ret adore lakay li, adore a fanmi l. Sa w genyen? Sa w genyen? Alò, ou pa ka fè yon chita manm legliz, menm si se yon foli chèf ou genyen. E lè pastè a gade legliz la, li, o, a pa frè Jozafa pa vin legliz la. Se yon soulèvman, li soulve, petèt yo pa t nonmen l. Lè l te wè pil dyak sa yo kanpe sou chè a, yo pa met, li gen yon foli chèf. Alò poutèt non n pa nan lis la. Nèg ki poko sibi anyen kòm vèy de nwi, nèg ki poko menm kanpe bò lanmè a menm. E lè w prepare pa Dye, li bon wi lè al kite w la. E al kite w la kèkfwa lè je w klè, ou ka konprann se Bondye menm ki konplis nan al kite w la. Paske grenn pa Bondye a l pa p vle moun vin avè l. E se sa legliz pa ka dijere jodi a. Lè w sou kont Bondye, demach ou se anwo l ap soti wi. Se Bondye k fè yo bliye w menm wi. Se Bondye k fè yo pa mete non nan lis la menm wi. Se Bondye k fè w pa kanpe nan mitan mesye sa yo menm wi. Ou menm ou tèlman poko prepare, ou soulve, ou fache, w al nan lòt legliz, w al vizite yon lòt legliz. Ey, al legliz ou tande mon frè. Mon frè. Al legliz tande. Epi chita, menm si yo pa baw fè anyen nan sèvis la, chita la. E vye frè kap diw sa son militan kap diw sa, son militan. M gen 31 an map mache ak Bondye. M konn tout mepri, m konn tout enjistis, m konn tout imilyasyon, m konn tout voye jete. Yo tèlman voye m jete, menm solo m voye yon papye pou m fè solo, yo koule papye a. Lè m wè nèg yo voye m jete, nèg yo voye chèche zanmi yo pou kouvri m. Lè m wè se tout bon vre nèg yo voye m jete, m vin dimanch maten, abiye, bèl kostim mwen, m chita. Yo pa vle m kòm ouvriye, men m kwè yo pa ka jete m kòm frè. M pran yon papye epi m ekri Frè Telor nan solo. M ekri yon solo. O, solo sa ka pase, papa. E pa gen tan, pa gen tan. E lè a rive. E nou pa gen chans ankò. Apre sa, apre dènye grenn moun sa, moun p ap chante. Mwen menm y ap chache, yo koule m. Yo genlè pa konprann lè w fin sibi les quatre veilles de la nuit de Dieu, se yon mirak ou ye. Lè w fin pase les quatre veilles de la nuit de Dieu, sa Bondye prevwa, se Bondye k konte yo. M pi non moun koule w. Sa fè m ap mande w aswè a, m p ap mande soulajman pou ou, m p ap mande delivrans pou ou, men m ap mande w pou w monte bak la. Li posib pandan m ap pale la gen moun ki nan bak la wi. Li posib pandan m ap pale la gen moun ki apèn monte bak la wi. Li posib pandan m ap pale la gen moun ki nan premyè vèy de la nwi an wi. E m ta renmen wè men moun ki santi li nan bak la oubyen li ap konte vèy de nwi. M ta renmen wè men moun sa yo wi. Moun ki santi daprè traka l, daprè doulè l, daprè soufrans li, daprè imilyasyon li, l ap konte vèy de nwi yo. M pa gen pèmisyon aswè pou m di w nan konbyen vèy de nwi w ye. Sèl lesyèl ki konnen nan ki konte vèy de nwi w ye. Men sèlman konte vèy de nwi yo, frè m. Kite men w anlè. Ou menm k ap konte vèy de nwi, ou menm ki nan bak la, ou menm k ap soulaje, ou menm k ap frape pa la men ajite, frè m. Ou pa gen referans, ou lèd. Yo ba w tout sòt de non, tout sòt de tit. Yo mal regade w. Kite men w anlè. M pa konn sou konbyen vèy de nwi w ye, frè m. Kite men w anlè. Menm moun ki pi prè w la, li pa konprann sa, l ap graje w tou. Li mete ansanm avèk lòt moun pou graje w. Bon kouraj, frè m. Lè w ap konte vèy de nwi, ou pa gen kolòn. Lè w ap konte vèy de nwi, ou pa gen fanatik. Lè w ap konte vèy de nwi, ou pa gen patizan. Se nan mitan lanmè a, van an vante a. Se nan mitan lanmè a, lanmè a ajite a, frè mwen. Ou an plèn mè. Kite men w anlè, frè m. Se nan seminè w ye ka Bondye, kite men w anlè. Se nan fòmasyon w ye ka Bondye, kite men w anlè. Se dlo k ap frape nan figi w, kite men w anlè. Se bak la k menase pou fè nofraj, kite men w anlè. Se lamè a k ajite, kite men w anlè. Ou pa gen pèsonn ki pran ka w an konsiderasyon, kite men w anlè. Ou pa gen pèsonn ki reflechi sou doulè w la, kite men w anlè. Kite men w anlè, frè m. Se vèy de nwi w ap konte. Kite men w anlè, frè m. Se petèt pou ou Bondye voye pasaj sa a. Se pa pwoblèm ou genyen, se nan lekòl ou ye ka Bondye. Se nan fòmasyon ou ye ka Bondye. Kite men w anlè. Il parle aux flots en demande paix. La mer, les vents font silence. Paix. Paix. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Il parle aux flots en demande. Paix. La mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Il parle aux flots en demande. Paix vous soit. Il est les vents font silence. Paix vous soit. Paix. Il est notre délivrance. Paix. Gen anpil nan nou ki panse n son abandone opwen ke n pale lèd. E kite m di w, pandan ou nan lamè ajite sa a, gon sèvo k ap panse. Pandan nèg y ap ravaje par les vagues et les flots, mèt la ap swiv. M ta renmen w konprann aswè a, gen de kalamite k ap frape w, epi mèt la ap swiv li mont a la men. Pandan ou menm w ap pale lèd la, pandan ou menm w ap fè vye demach la, pandan ou menm w ap sanble a, pandan ou menm w ap fè moun ki pa t dwe pale nan koze w pale nan koze w la, epi òlòj pa w la li devan Bondye, egwi ap make. Gen de lèd ou konn fè, egwi lè a gentan chita sou lè a, egwi minit la gentan chita sou minit la, se sèl egwi segond la k rete pou l kwaze. Epi nan fon vye demach, mèt la fè w rekòmanse. Nan pale lèd, nan fè yon vye demach, nan al tcheke, fè yon vye tchèk ou pa t vle fè, epi w ofanse Bondye, epi mèt la bouye, mèt la esiye le tablo. Ou pa t jwenn pèsonn di w anyen. Se delivrans yo mande w pou w chache. W ap chache l tout kote. W ap chache l kote l pa ye. E tandike, daprè kondisyon ak Bondye, se pa delivrans ou bezwen. Ou bezwen kouraj. Ou pa konprann, ou pa konprann sa? Gen de nivo w ye ak Bondye, pa delivrans ou bezwen sè m nan. Ou bezwen kouraj. Ou bezwen senti. Paske nan flam dife sa w ye a, pi w al voye dlo sou li pou al fè dife a nève, pou l al pran lòt kote. Kite dife a etenn pou kont li. Paske nan dife sa w ye la, dife a gen yon misyon. Li pa vin pou detwi fè a, men li vin pou l rann fè a maleyab. Gon kote Bondye pral avè w, li pa ta ka pa pase avè w anndan founèz la. E nou di w sa aswè a, èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? Lè mwen menm m te anndan legliz, nèg ap make m, bon gon degre yo tèlman make m, yo voye m pastè nan yon legliz. Yo voye m yon pastè nan yon legliz andeyò. Se pa pwomosyon non li ye. Yon egzil. Yo voye m jete. Lè m bay twòp traka nan santral la, epi yo voye m andeyò pou m al sanble. M al andeyò, ou bay twòp traka. Men, kant lè vèy de la nwit ap konte, mèt la konn sa, mèt la pa dakò sa, se yon abi li ye. E m ap di w frè m, lè w wè Bondye ap janbe w, lè w wè Bondye ap travèse w, li konn tout abi yo fè w. Bon, gen bagay w pa bezwen di nan priyè, paske dosye a nan men Bondye. Bon, Bondye konn konbyen moun ki konplis nan bagay ou a, tande. E lè Bondye ap regle bagay ou a, ou pa ta panse, anpil moun ou pa ta panse anba kòd. Menm moun k ap pran pòz griyen dan avè w, ènmi degize, ènmi makiye. Ènmi k ap vin pran pòz kriye avè w, epoutan yo konplis. Mèt la konnen yo tout. Yon sèl bagay m ap mande w aswè a, e pou w sere dan w pou w konte les quatre veilles de la nuit. Frè m, si m te gen pèmisyon, m ta di w sou konbo w ye wi, tande. M pa gen pèmisyon. Se enstans selès la k ap konte vèy yo. Anpil nan nou, kretyen lach, kretyen fèb, ou fèk demare se yon premyè vèy de nwi. Epi w ta renmen delivre, delivre ki bò? Selon le plan de Dieu, il a fallu que ou konte les quatre veilles de la nuit. Ou ta di, ah frè m, jan bagay la dewoule la, genlè nan dezyèm nan. Sa k di w sa? Sa k te ba w konte? Èske w konn sipèfisi? Èske w konn dimansyon les veilles de la nuit, mon frè, pandan w ap konte a? M sonje yon lè, m te gen yon kòb kay pou m peye. Leseyè, nan premye ane a, l ban m kòb la. Nan dezyèm ane a, l pa ban m kòb la. Pandan m ap li tèks la, m gen yon bagay ki frape m. Nou manke etabli Bondye souveren sou nou. Tande. Nou manke bay plas a la souveraineté de Dieu. Lè m di souveraineté de Dieu, m di pou Bondye fè sa l vle avè w. Tande. E nan priyè w pral fè la a, menm lè w pral dòmi, fè priyè pou w ka etabli Bondye souveren sou ou. E lè w etabli Bondye souveren sou ou, ou efase, ou pa egziste ankò. Gen moun, olye l etabli Bondye souveren sou li, l ap fè dyalòg a Bondye. L ap plede ak Bondye, l ap diskite ak Bondye, l ap di Bondye l pa vle sa. Yo konn diskite devan souveren. L ap vin pran pòz Labib te di. O, se Labib te di mande, se Labib te di frape, se Labib ki te di e fè de. Bon, sa Labib menm w ap pale a wi. Ou genlè pa konn Bondye sa a, li konn fin di yon pawòl, epi li vire l. Ou pa konn sa? Ou pa konnen li di nan 1 Samuel chapit 2, Je t'avais dit, mais maintenant loin de moi, ou pa konn sa? Ou pa konn vèsè sa a? M te di, m pa di sa ankò. Ou pa konn vèsè sa a? Ou konn vèsè a? Nan 1 Samuel chapitre 2, lè Letènèl ap repwoche Eli pou konduit neglijan de pitit li yo. Letènèl di Eli, je t'avais dit que la maison de ton père marcherait devant moi en perpétuité, mais maintenant, loin de moi. J'honore ceux qui m'honorent, et ceux qui me méprisent seront méprisés. M ta renmen w wè tèks la byen wi, tande. An nou gade nan 1 Samuel chapitre 2. Ou menm k ap di Bondye, ou se ou ki te di, ou te di frape, bon li pa di sa ankò. 1 Samuel chapitre 2, ou menm si w jwenn li deja, nan ki vèsè l ye? Nan 1 Samyèl, vèsè 30. 1 Samyèl chapit 2 vèsè 30. Ou ka li l bò kote w la pou moun bò kote w la ta manyen tande, menm si l gen Bib. Kite m reli l ankò nan mikwo pou tout moun ka tande. C'est pourquoi voici ce que dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. J'avais déclaré que ta maison et la maison de ton père marcheraient devant moi à perpétuité. Et maintenant, dit l'Éternel, loin de moi. Li di, m pa di sa ankò. Car j'honorerai celui qui m'honore, mais ceux qui me méprisent seront méprisés. Ou menm ki kanpe sou vèsè devan Bondye. Lè w wè Bondye sa a, li di yon pawòl, li souveren. E m santi lakretyente manke etabli Bondye souveren. Gen de jou yon moun ap priye, ou mande èske se a Bondye l ap priye a? Seyè, e si w pa leve entèl ban mwen, m ap met Bib la la. Met Bib la la non, mon frè. Il y a l'éducation chrétienne. Menm o pwen de vi amikal, o pwen de vi amitye, o pwen de vi sosyal, gon jan w bi a moun, gen de bagay ou pa vyole non. Ou mèt te bi a yon moun, gen limit, gen lè règ di je wi. An ou se Bondye ki te di yo, alò plede devan Bondye, gen ki kite kabann yo, yo pran atè, y ap tann pou Bondye leve yo la a, w ap fè vi w atè a. Menm se Bondye m ap tann, mwen m ret atè a la, m desann kabann mwen la, e se Bondye m ap tann, m gon bagay m ap tann nan men Bondye. Epi kèkfwa pandan w ap tann nan men Bondye a, se pa la direksyon an ye, tande. Kote w bay fas ou a pa gen pòt la, tande. Oh m ap plede la, Bondye gon pòt pou l ouvè mwen. Sa k di w l ap ouvè l? Nou manke tabli Bondye souveren. Nou manke Bondye, manke ba Bondye libète pou l domine sou nou, menm jan kantik la te di, Jésus doux Maître, règne sur moi. Soumets mon être, sois-en le roi. Je suis l'argile, toi le potier. Rends-moi docile ton prisonnier. Jiskilè w ap prizonye Bondye? Ou wè disip yo, yo tèlman prizonye Bondye, mèt la fè sa l vle avè yo. Pa gen diskisyon la, pa gen pledwari la. Mèt la pa ka fè sa l vle avèk foul la, paske nan foul la gen divèjans. Mais les disciples, ce sont des soumis. Anpil fwa nou pot ba Bondye devwa tou fèt. Nou fin fè devwa, nou fin ranpli kaye a, nou sèlman ba Bondye vize l, vin met so. Tankou Bondye ret avè nou. E kèkfwa nou konn wont nan wout. Jiskilè legliz va etabli Bondye souveren? Se souverènte Bondye wi ki fè l pouse do nèg yo al nan dlo a. Lè Bondye souveren sou ou l fè sa l vle wi. Lè Bondye souveren sou ou, sou ou menm li li fè nenpòt paryaj li vle wi. Ou wè Bondye te souveren dans la vie de Job. Tèks la di nan Jòb chapit premye, Pendant que les fils de Dieu présentaient un jour devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux. L'éternel dit à Satan, As-tu remarqué mon serviteur Job? Satan di l, wi, m wè Jòb, wi, se yon nèg entèg, yon nèg ki detounen l di mal, ou ba l byen, ou ba l richès, ou ba l tout sa l posede. Se nòmal. Dyab la di Letènèl, Est-ce d'une manière désintéressée que Job craint Dieu? Men piske lavi de Jòb li koube anba souverènte de Dye, Letènèl di Jòb, li di Satan ou mèt al frape. Atansyon nanm ni. A, gon tanpèt wi k leve sou Jòb. Sa l fè? Li pa fè anyen. Sèlman poutèt Bondye souveren, Bondye fè sa l vle avè l. Kilè mwen avè w va ba Bondye fè sa l vle a lavi nou? Nou gen plan, nou gen pwojè, on bann moun legliz gen bi priyè. Moun ki ba Bondye dwa de souverènte ka gen bi priyè, bi ki bò? Oh m gen de bi, e byeneme, e lapè Bondye avè nou, e m te gen 4 bi devan Lesenyè, li fè 2, e Se kòmsi w santi nan levanjil la, se tout on reedikasyon k pou fèt ankò. Paske nou manke ba Bondye dwa pou l domine. Gade kòman otè chante yon kantik. Il dit, à toi, mon Dieu, je me donne. Je me donne tout entier. Ton amour est ma couronne, ta force est mon bouclier. Je te donne mes journées, mes succès ou mes revers. Je te donne mes années, mes printemps et mes hivers. Kilè Mèt la jwenn tip kretyen sa yo? Bondye gen plis moun jodi a k ap kenbe l nan kòlèt. Moun k ap di l se dènye ane. Moun k ap di l yo pa ba l konsa. Moun k ap di l degaje l avè m, Senyè degaje w avè m. Senyè m pa ba l konsa. Ou wè tribilasyon m. Ou wè ameriken lè l ap chante, l chante louwanj Bondye. Nou menm nou chante chagren, nou chante tristès, nou chante tray. Louwanj nou an se yon louwanj doulourez. E nou manke ba Bondye domine sou nou. E nou jwenn predikatè ki vin kote nou pou ankouraje n nan menm liy sa a, ki manke montre nou le chemin du calvaire, ki manke montre nou kote otè a chante, li di, Toutes les fleurs de ma route, viens les cueillir de ta main. Tous mes pleurs, goutte après goutte, les recueillir dans ton sein. Mes désirs avec les flammes que tu peux seul apaiser et les rêves de mon âme que tu veux réaliser. Je te donne mes journées, mes succès ou mes revers. Je te donne mes années, mes printemps et mes hivers. Sa vle di lè w nan men Bondye, ou pa konn sa Bondye ap fè, ou pa konn sa Bondye ap fè avè w. Nou chante ti kè ki di nou se tèt nou pap janm pye. Ke, gade, ou wè kè sa a, li derespekte Bondye wi. Lè w di nou se tèt nou pap janm ke. Bon si Bondye vle fè w ke. Ou wè ki wout mèt la fè avè Jòb? Li parye sou Jòb, epi l ba dyab la libète pou dyab la sekwe Jòb. Jòb pa fè anyen non, men eprèv la tonbe sou li. Nan Jòb 19, Jòb di, C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. Men jodi a nou vin legliz, depi n met ajenou n ap rakonte Bondye kay, n ap rakonte Bondye men sa nou vle, men ki tip de machin nou vle. Nou pa ka al nan travay la san machin, nou bouke pran ray. E tandis ke gen yon lekòl Bondye ap fè avè w, l ap fè w fè, l ap fè w pran ray la lontan. Se ray la k ap vèy de nwi w. W ap sanble kòb pou achte machin, alòske mèt la se ray li konn. Ou wè w bouke avèk ray la. Ou wè chak fwa ou vin chèche ou gon move son ap fè. Bon Bondye mete yon moun sou wout ou, l ap fè yon lekòl avè w, li mete yon samariten ba w ray. Konnen w gentan bouke ak ray la alòske lesyèl stil fikse ray la. Mesye, mesye dam, mes frères et sœurs, an nou di sa, Bondye manke sèvitè, l manke sèvant. Li gen plis moun ki vin chèche yon bagay nan men l, men l manke sèvitè e sèvant. E lè w sèvitè de Dye, ou se sèvant de Dye, ou pa gen chwa. Ou pa gen gou. Ou pa gen rèv. Ou nan men Bondye kòm un enfant, comme un aveugle, comme un prisonnier, comme un esclave. Lè w ap gade otè ki ekri kantik 155 la, si n ta vle pran sèl kantik sa a, nou t ap gen yon ide de Dye, wi. Nou pa pran n nan sans melodi chan an non. Nou pa pran n nan sans bèl pawòl non, men pran n nan sans le message chanté. 155 fransè. Otè a kanpe l chante, Oh jour béni, jour de victoire que je ne saurais oublier. J'ai vu le roi de gloire apparaissant sur mon sentier. Sa beauté, sa gloire infinie de tous les côtés m'entourait. Son regard qui porte la vie sur ma pauvre âme s'abaissait. M ta renmen w pran atitid otè sa a. M ta renmen, menm pandan w al lakay ou, pou w analize kantik la. E lè w fin analize kantik la, ou konprann li byen, ou va konprann sa sa vle di mache ak Bondye. O dezyèm stwòf, li di, Son manteau couvrait ma misère, et ses bras me serraient sur son cœur. Pandan l ap chante dezyèm stwòf la, w ap gade s on moun ki vin vide l nan pye Bondye. Gen de jès Bondye ap fè avè w, li p ap fè l paske w te priye l non. L ap fè l paske l rezoli. Il a résolu d'agir ainsi. Se pa rekèt. Ou pa ka ba Bondye boustè. Ou pa ka ba Bondye, ou pa ka ba Bondye presyon nan priyè. Il est Dieu. Dayè vye presyon w ap ba li a se yon foli li ye. Sa w ap pede mande a, nan katran ankò, l p ap sèvi w. Ou pa konn wè gen de timoun piti nou gen, n achte yon ti jwèt ba li, epi se pou yon sèl jounen ti jwèt la ye. Se konsa nou priye tou wi. Ou achte yon ti jwèt revòlvè ba timoun nan, epi granm maten, epi aprè midi, ou wè revòlvè a, ou wè gachèt l on bò, ou wè manch l on bò, ou wè kanon on bò. Se timoun nou ye, n ap jwe ak Bondye, n ap betize avi nou. Èske w konn jis ki bò Bondye pral avè w? O twazyèm stwòf, li di, Et je suis dans cette retraite dont je ne sortirai jamais. Gade yon deklarasyon. An nou chante chan non, byenneme. Omwen, petèt ou kapab plizoumwen gen yon ide de mesaj la. O jour béni, jour béni, que je ne saurais oublier. J'ai vu, j'ai vu le roi de gloire. Vil pa, si w pa gen tan pou Bondye, Bondye pa ka gen tan pou ou. Gen moun, Bondye tande gon bagay k ap diskite sou do l, Bondye kwaze bra l, li pa di anyen non. Bondye ap gade estrateji y ap anplwaye, kòman yo pral defèt li, kòman y ap anpwazone l, e Bondye kwaze bra l, ou pa yon enstriman itil. Men gen moun, depi Bondye tande yon moun site non l, sa vo lapèn, Bondye oblije antre, Bondye oblije touse ponyèt li. Gen de moun ou wè chita la, li koute Bondye yon nwit de konba wi. Gen moun ou wè chita la, se yon pwolongasyon k la, li pa t dwe la non. Si yo pa t tiye l nan pwazon, yo t ap fè yo tire l. Si yo pa tire l, yo t ap pran l, yo pèdi l, yo pa konn kote l fè. Men Bondye vijilan! Bondye kanpe, Bondye debou. E m santi m ap di yon pawòl la pou yon moun. Ou konn sa m ap di? M ap di gen yon moun la, l koute Bondye yon atelier de travail tout lannwit. Lè jan y ap travay, yo pa fatige. Letènèl di tout moun k ap anmède w, l ap foure dwèt nan je yo. Nan Malachi 3 vèsè 11, tout moun k ap anmède w, ki rann ou lavi san somèy, Bondye pwomèt pou l foure dwèt nan je yo. Gen moun kay la mèt pou li l ap vann li. Paske li kanpe twò pre w. M te ba nou temwayaj sa. Kite m ba nou ti grenn mo sa. Demen si Dye ap fè m 57 an. Demen si Dye vle. Demen si Dye ap fè m 57 an. 57 an daj. Demen si Dye vle. Le 4. Gen yon 4 ki te pran m isi a deja ane pase. Se te 56. Ane sa ap fè m 57. Demen ap fè m 57. M ap goumen. M ap konbat. M ap lite. Ede m nan lapriyè, m nan gwo konba, m nan gwo lit. M nan dòmi, gen lè m pa ka dòmi, somèy mwen pa trankil. Fòs tenèb la deklare m lagè. Paske yo toujou prevwa, depi yon nèg gen yon pè sou li anplis se pou l chanje langaj li. Tout pale n ap pale revòlte n ap revòlte paske nou grangou, paske nou pa gen rad. Men depi yo wè nou gen yon ti rad, nou gen yon ti reprezantasyon, n al antre anba vant milyonè, n al antre anba vant gran nèg. Non, men m pa konn nèg sa yo, menm si m gen yon pè sou li anplis, m pa konnen yo. Se sou wout la m wè m pa konnen, m p ap antre anba vant yo tou. M pa pral danse nan okenn bann, m pa konn bi dans la. Pou m al danse nan yon bann, fò m konn bi dans lan, fò m konn ki nèg k ap bat tanbou a. Nou tande sa? Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, m vle pale w anplis de pawòl sa a. Letènèl, en la personne de Moïse, li kreye yon libérateur promis pour la défense. Ou menm nan levanjil la, fò w vin konn sa w vin fè la a. Fò w kesyone konvèsyon w. Fò w kesyone. Gen nan nou la depi lè n t ap fimen, zye Bondye te wè nou. E Bondye pa sèlman te wè nou, men l pwoteje nou. Si jodi a w vin nan levanjil tout antye, ou pa vin avèk yon pye edmi, ou pa vin avèk de je pete, depi deyò nan fimen sigarèt, nan bwè kleren, epi Bondye kouvri, Bondye te ouvri sou tèt ou yon prela pou lapli pa t mouye w. Sa fè nan evanjelizasyon. N ap preche moun yo, nou bezwen met moun fòme pou pale a moun yo. E lè moun nan pa fòme a, an apwochan de moun nan, li tou kondane l. E poutan, gen de grenn moun w ap pale avè l la, se yon fiti predikatè w ap pale avè l la. Fò w swaye predikasyon w. W ap gade Temwen Jewova ki pa menm kanpe sou anyen, epi l gen yon metodoloji pou l ba moun nan kòman pou apwoche moun. Li pa menm kanpe sou anyen. Dayè, menm non Temwen Jewova a pa bon. Menm non an pa bon. E si teyolojyen Temwen Jewova a t ap reflechi vre, li pa ta ka di lòm Temwen Jewova. Dayè, lòm te separe de Dye. Se Jezi ki vin pon an. Si nèg teyolojyen Temwen de Jewova yo t ap reflechi vrè, tout bon vrè, yo ta di Temwen de Jewova pa Jezikri. Sa a t ap bon. Li t ap klè paske se Jezi la pierre angulaire, se Jezi le pont. Ou pa ka temwen yon Dye ki separe avè nou kòm yon abim, ki mete nou deyò nan yon jaden, pouse do nou, epi kounye a w temwen, temwen kisa? Pou w te temwen Jewova, fò te gen yon separasyon a l'amiable dans le jardin. Nan jaden an, se yon britalite, se yon met deyò. Dayè, lè w swiv Jenèz 3, vèsè 23, 22, 23, li di Dieu les chassa. Yon Bondye pa ka chase w pou temwen. Se pa komisyone non li komisyone yo. Ou wè nèg yo pa kanpe sou anyen. Lè Temwen Jewova valiz a la men, monte desann al ka moun. Yo pa kanpe sou anyen, anyen, absoliman ryen. Epoutan, yo gen yon metodoloji ki pi pwòp pase nou. Poukisa metòd yo a pwòp la? Yo fè apèl a moun kalifye. Jodi a, tèlman legliz gen yon bann rate ladan l, gen de nèg yo bay fon travay, paske l zanmi pastè yo ba l fè travay la wi. Men yo pa bezwen kalifye. Gen yon predikatè nan legliz kote m te ye a, pastè a voye chèche l vin preche. Lè misye wè m chita nan asanble a, misye tranble, paske l santi l pa gen pwovizyon. Li konnen sa. E pastè a voye rele l pou l anpeche nèg kalifye a vini. Men nèg la ap mete nenpòt rate nan plas. E se sèl kote yo pa respekte valè. M ap etidye sa isi a, m ap swiv an pwofondè. Gen de kote yo pa respekte valè. Ou pa ka trete yon nèg ki fè klas, menm yon moun ki pa konn li. Nèg la poukisa l te lekòl? Si legliz ap travay nan vrè dimansyon an, chak bakaloreya, legliz la ka bay repons lan wi. Legliz la ka gen yon inivèsite fon jan la. Paske bakaloreya vin politik, li pa lekòl ankò. Depi yon elèv rive nan bakaloreya, li pa lekòl ankò. Se yon politisyen, li vin yon politisyen, yo bare l. Gen de moun gade, gen elèv k ap briye depi nan klas primè. Epi depi li rive nan ne sa li pa ka pase. Gen elèv pa ka pase. Sa vle di depi w rive nan bakaloreya, ou pa lekòl ankò. Ou nan politik, ou se yon lidè politik. Politisyen parèy ou ap toke kòn avè w pou bare w. Men si legliz t ap travay pwòp, legliz t ap ba bakaloreya. Yon bann nèg k ap deseche la, sa k te desann de ya k pa bon, sa k pran echèk, gen k al 4 fwa, k al, pou legliz pa di anyen nan sa mesye. Mwen menm m pa konn sa n ap fè a non fè li. Paske legliz se yon enstitisyon. Si yo ta di m, Mesye Telor, Vous avez parlé que l'église est une institution. Quel genre d'institution l'église? M ta di legliz se la mère institutionnelle. Sa m t ap di. Poukisa m t ap di sa? M t ap di legliz gen pouvwa pou kwafe tout enstitisyon nèt. Legliz kapab. Men lèzòm vin fè legliz yon antrepriz, li pa enstitisyon ankò. Yon antrepriz prive, sa se pou li l ye, l ap achte legliz li, papye legliz li sou non l, fè sa l vle. Alò ke legliz se yon konsèy ki ta dwe dirije l. Gon pastè k al depoze yon kòb legliz. Direktè bank lan di pastè a, ou di se kòb legliz epi se sèl ou menm ki vin depoze l. Kote komite a? Kote direktè bank la wi. Nèg yo konprann gen moun ki egare sou latè. Nèg yo lè konprann li, depi nèg la pastè legliz, li chèf chèf la, tout sa l di sou cha se byen. Gen savan k ap tande nou. E gen bagay avan nou te di se pou nou te pase l devan yon konsèy. Gen de bagay nou di l pa byen. Gen lè nou monte sou cha nou ofanse moun an pawòl. Fò gen yon konsèy, fò gen yon gwoup moun ki rafine pawòl la. Apa nou gen de tribi an Jenèz 49. Nou gen de tribi, nou gen Azè, nou gen Neftali. Azè, li maton nan fè manje. Neftali, li maton nan pwofere de bèl pawòl. Sa vle di gen nèg ki konn pale. Gen de pawòl ou pral di, se pou pran nèg ki ka pale, ki ka di l byen, ba l di l. Yo pa bezwen wè w. Nou renmen yo wè nou twòp. Gen moun ki prepare, an nou ba w nonm yon manda pou l vin pale, paske l konn pale, pawòl se bwòch li. Ayisyen gen yon defo, fò l vin pale. M te nan yon konpetisyon, gen yon ekip ki pèdi, poukisa l pèdi? Li pa gen yon lidèchip, sa k fè l pèdi. Tout nèg vle kale. Se menm jan yon ekip k ap jwe, epi yo di nèg ki bay premye gòl la y ap fè l kado yon vwati, tout nèg dè pou fè yon gòl, men l pa jwe non. L ap bat li, li tire lwen, li choute lwen, se dè gòl la l ye, li kraze ekip la. Men pa bliye se yon ekip nou ye. Gen nèg ki pi abil pou l bay gòl la. Gade l drible jwè, l drible jwè, monte desann. E lè l rive nan dènye kan an, epi l febli. Li bay twòp pas. Li pa ka fè gòl la. Epoutan, si l te jwe balon an, gen nèg k t ap tou nèf pou bay gòl la. Twòp jwè pèsonèl. Balon an ret nan twòp kan devan an. An nou woule! An nou woule balon an! An nou met chak nèg nan plas yo! Ebyen, men ni, li klè devan nou la. Nou vle pale maten sur la sagesse de Moïse. Ki kote sajès la manifeste? Lè Moïse vin monte o pouvwa, li ta afèmi nan pouvwa. Li ta jete tout dokiman, tout dosye. Men non, gon dosye ki gran pase Moïse. Gon dosye ki gran pase w, wi. Gade, gon dosye an twa branch. Premye branch lan, se le fèt ke la pwovidans de Dye epanye Moyiz nan flèv la. Li epanye Moyiz pandan lepe de Farawon reste sispandu sou la tèt de Moyiz, epi premye dosye a, li epanye Moyiz, li kouvri Moyiz. Malgre chèf yo ap mache ak glèv yo, yo pa ka wè l paske Moyiz anndan pwogram. Ou konn sa k fè w pa mouri deja? Se paske w nan pwogram wi. Bon, m ba w garanti, pran pòz benevòl ou, pran pòz mache legliz kwaze bra w pa itil anyen, m fè w wè w pa pase menm ane a. Paske pou Bondye kontinye lavi w fò w itil. Gen nèg se nan itilite l ki fè l la wi. Gen moun nan itilite l, l antre nan sal operasyon, Bondye fè l tounen. Li pa ka mouri la. Li te ka mouri nan anestezi a. Men Bondye konnen li gen yon rès bagay pou l vin fè. Li gen yon rès mo. Bondye pwolonje lavi a. Bondye di ou mèt tounen. Gen de moun k al lopital, yo pa t ap tounen. Menm jan yon anbilans ap vin chèche l la, l ap ou ale nèt. Men lesyèl revize dosye l, lesyèl wè l gen yon rès pwogram. Epi lesyèl delege yon anj o kou de la nwi. Antre nan sal la, l vin ba yon egzeyat. Anj la vin ba yon egzeyat. Anj la vin siy yon egzeyat. Paske anj lan se yon pèsonaj pwisan. Epi l antre, epi l al nan tèt kabann nan. Se pa de malad gen nan sal la, men gen yon kabann espesyal. Gen yon kabann syèl la konnen. Gen yon kabann, gen yon pwojektè. O, alelouya! Gen yon kabann, gen yon reyon k sot nan syèl la. Anpil malad nan sal la, men se pa yo tout ki benefisye reyon sa a. Paske gen yon grenn malad la, nan lavi l, yo poko wè sèkèy. Pa gen sèkèy nan pwogram nan, pa gen antèman nan pwogram nan, pa gen kòbya nan pwogram nan, pa gen palwa finèb nan kòbya, pa gen fanfa anndan pwogram nan. Yo oblije delege yon anj al chèche l, vin al kontinye rès sa w gen pou fè yo. Sa fè nan legliz pinga w janm initil, chèche yon bagay, menm yon pay ranmase. Chèche yon menm yon gwoup, fè yon gwoup pou chante. Paske si w initil, ou ka ale vit. Ou wè Moyiz, li anndan yon pwogram. Kisa ki entegre l nan pwogram nan? Lapriyè de Joseph. Kisa Joseph te di? Dieu vous visitera et il vous fera remonter mes os loin d'ici. Men kiyès k ap liberatè pwomi an? Kiyès k ap chèf dòkès la? Kiyès k ap chèf dekip la? Dye chwazi l. Dye pran Moyiz. Pandan manman n fè l, 3 mwa manman n kache l. Epi chèf de kòve ap pase pou rache lèzanfan mal. E manman an, lè l gade ti nèg la pandan 3 mwa kache, li pa ka kenbe l nèt ale. Kisa manman fè? Manman oblije fè yon ti panye. Li pa ka wè glèv k ap travèse pitit li. Zantray matènèl p ap ka wè sa. Epi l fè yon ti panye. Epi l mete ti gason an nan panye a. Epi l lage l arebò di Nil. Pandan l pwale, te gen Miryam, la sè de Moyiz. Li di manman, ou lage l bò flèv la, kijan n rele? Manman di, n poko konn non n, Bondye konnen. Dieu y pourvoira. Dieu connaît son nom. Epi menm men Bondye a, al nan palè a, al ankouraje prensès la vin benyen arebò di Nil. Là se trouve le panier. Pandan prensès la parèt, prensès la wè panye ap bouje, sa vle di l gon prezans anndan. Frè, mwen nan pwogram Bondye, pa jwi, pa gaspiye lavi w non. Men m egzòte w maten a la sentete. Paske sentete, kominyon, li pi gran ke klas ou fè lekòl. Gen kèk enpas, nivo eskolè ou pa ka pase w. Men konsekrasyon a Dye, lè yo pa wè fich ou, lè yo jete tout pyès ou, epi konsekrasyon nan Bondye. Lèzòm gade, lè l wè se ou k pral vin antre nan pòt la, l jete kle a. Men dans l'omniprésence de Dieu, kle a tonbe devan do pye Bondye. Bondye pa bezwen al chèche, li wè kot kle a ye. E m ba w garanti maten, Bondye gen pou l vin avè w. An depi de tout baryè, sèlman m egzòte w a la sentete, met chanalite de kote. Gen moun se chanalite k anpeche yo rive, yo chanèl twòp, yo renmen twòp, yo banboche twòp, yo viv fi twòp. Ou pa wè nan Jenèz 49 sa, ki kote chanalite met Riben? Nou pa li li? An Jenèz 49, lè Jakòb ap desène lè benediksyon separe sou lè 12 tribi d'Israyèl, malgre Riben se premye pitit li, li di, Riben, toi mon premier-né, ma force, ma vigueur, impétueux comme les eaux, supérieur en puissance, supérieur en dignité, mais tu n'auras pas la prééminence. Car tu as monté sur la cou de ton père, tu as souillé ma couche en y montant. Chanalite, mete w deyò, ou pa pou kanpe nan pami moun. Ou chanèl ou ye, al banboche. Al nan kafe, al nan otèl, fè sa w vle. Men w chanèl, ou met deyò nan sasèdòs la. Ou pa ladan. Ou pa gen okenn konkonbrèt, vye zanmi, vin pote w vini, kase fèy kouvri, sa pa gen sa nan Bondye. Li gen kèk bagay, si n pa regle l byen, lè kolè Bondye deklanche, n ap wont. Bondye tèlman malfezan, Gen de bagay ou fè, ou fè l nan fènwa, epi lè Bondye ap avili w, l avili w lajounen. Se Bondye malfezan. Sa vle di annou regle tout bagay pwòp, annou retire tout amitye, tout patènite, tout matènite nan dosye espirityèl, nan dosye sakre. Annou mete, kite severite de Dye. Si gen pou mouri, pou mouri. Si gen pou enfim, pou domaje, pou avili, avili. Pa gen plezantri. Mes frères, mes bien-aimés dans le Seigneur, Moyiz nan pwogram Bondye. Pandan prensès la pwoche vè panye a, epi l pran ti gason an. Pandan l pran ti gason an, epi li di, Un enfant des Hébreux. Se sa prensès la di. Un enfant des Hébreux. Dezyèmman, li di, tu seras appelé Moïse, car je t'ai enlevé des eaux. Se prensès la ki ba l non. Lè w nan pwogram, Bondye gen pou l ba w non. M santi w goumen a lavi a twòp. Bondye gen pou l kenbe men w. M santi zye w fikse sou kaye twòp. Jan lavi w trase ak kaye pa ka mete w deyò la. Se la men de Dye ki mete w deyò. Kòman w ta vle yon legliz ap lapriyè, yon legliz ap adore anndan, epi lòt la nan lakou legliz la, a yon kaye nan men l ap mache monte desann, poutèt li filozòf, poutèt li tande l nan radyo. Non pitit. Ret pre Bondye ak tout kaye a. Ou ka wont ak tout kaye a. Ou ka wont pandan radyo a site non nan, paske Bondye n ap pale a, se Dye pandan, Dye aprè, Dye anfen. Sa vle di nan tout si w ap toujou bezwen Bondye. Legliz pa ka ap lapriyè. Dayè ou menm ou pi bezwen lapriyè a. Paske tout lòt moun wè k anndan, paske lavi w trase mal. Ou pa gon matant, ou pa gon gran frè, ou pa gon pwòch paran, ou pa gon moun. Bon gen moun ki pa gon moun ki pou mande l kòman l pase nwit. Bon yon moun konsa, si l pa antre anba vant Bondye, yon moun konsa, si l pa antre nan tout egzijans legliz la, antre nan tout sikui legliz la, tout perimèt. Gade, m t al fè yon seminè a yon gwoup pastè Senma. Lè m fin fè seminè a, lè m bay elèv yo rekreyasyon, gade, m al ranmase pay nan lakou a. M santi m manke travay pou Bondye. Sa Bondye fè avè m? M te di w sa klè deja, m pa tèmine etid. Ni etid klasik, ni etid teyolojik, m pa tèmine, m pa gradye. Epi Bondye nan gras li, nan longè ponyèt li, li fè m al preche mesay nan gradyasyon, mwen menm k ap bay etidyan diplòm. Bondye sa depase. On Bondye konsa, se pou m kanpe pou m mande sa pou m fè pou li. Si m ta vle afèmi m la, yo prepare manje pou mwen, m kite manje a sou tab wi, pou m vin la maten an. Pandan m ap lapriyè pou m sot a moun yo, epi yo vin met manje a devan machin mwen. Yo di, Sèvitè, kòm ou poko manje, ou leve bonè, e fè de kiyè. Non, depi pri a fin sezi m nan, m gentan manje deja. La nourriture céleste. M kite manje a devan tèt machin nan epi m vini. Paske Bondye sa, depi m tande non l, m fou. M pa t gen dwa kanpe devan tout moun sa yo, mwen sèlman k ap pran lapawòl devan tout moun sa yo. Non! Bondye a twòp. E m egzòte w maten pou leve pye w. Men nan ki vèsè m pral mande w pou leve pye w. Nan Epit aux Hébreux, chapit 11, vèsè 24, li di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Être fils de la fille de Pharaon, se yon tit onorifik, wi. Et c'est la gloire de l'Égypte, oui. Le prince d'Égypte. D'après ce qu'on nous a rapporté dans l'encyclopédie, on nous a dit que Moïse aspirait à être roi, oui. Parce qu'au point de vue scientifique, Moïse pa manke anyen. Au point de vue de la gloire, Moïse ap mennen. Men l te gon vokasyon. Vokasyon, nou pa ka jwe avè l. Lè w gon apèl, ou pa ka jwe avè l. Lè w gon apèl, ou pa ka viv kòm nenpòt moun. Ou wè mwen menm m ap preche levanjil la, mèt la di m yon pawòl. Li di m pawòl nan konsekrasyon, nan lapriyè. Li di nèg konsakre pa dwe gen anyen pou vann. Se Bondye ki di m sa mwen menm. E moun konsakre a, e Bondye ki pran swen l. Li pa gen okenn trafik. Lè m rive Etazini, m gen anpil predikatè k ap preche, men y ap vann, vann kasèt. Yo konn menm kanpe sou sèn, yo di, e mesaj sa a m preche a, w ap jwenn rès rès mesaj sa a nan kasèt nimewo 8 la. Sa di yo se demachè, nèg demachè. Sa di ke Bondye di m mwen menm, moun konsakre, Bondye k pran swen li. Bondye pran swen mwen menm, li di piga m gen anyen pou vann. Pandan m ap bay, m ap bay apèl sa, m ap bay revelasyon sa, gon predikatè k dèyè k ap joure poutèt m di yon nèg konsakre pa dwe gen anyen pou vann. Nèg k ap vann demachè, trafikè, k ap vann, k ap fè maketin, men yo pa nan anyen de Dye non. Yo se demachè. Depi yon nèg di li di l konsakre, ou wè l ap teke grenn kasèt, teke grenn CD, li pa gen okenn konsekrasyon. Li se demachè, se komèsan. Alò, espri komèsyal pa mache ak konsekrasyon. Imajine w m ta vin preche la a pou m ta vann kasèt la a. M t ap byen avè nou si tout kasèt yo vann nèt.